Pou sa pa rive. Èske w ka eksplike nou kòman w viv moman sware a? Ah wi, sa vrèman choke m jiskaprezan. Li choke m anpil paske imajine w, imajine w m nan yon katye, premyè fwa mwen menm m pa abitye ret nan zòn kòmsi ki gen anpil bagay sa yo. Kòmsi pou la premyè fwa dan ma vi, e kòmsi m tande tout rafal, mwen menm pou mwen se yon tranbleman de tè, ou konprann? Paske m pa abitye, mwen m pa ka site sa l te ye an, epi bon, sa vrèman choke m jiskaprezan. Donk, santiman nou, maten an, m wè se yon katye kote ke si n ap anplwaye tèm alamòd la, moun yo vrèman konfine, moun yo nan konfinman. E yo pa ouvri pòt, donk ki enpresyon ke w gen antanke vwazin, petèt gen de moun ou te ka al lakay yo la, ou wè tout moun barikade oubyen rete dèyè mi lakay yo. Non, menm jan mwen menm tou m te rantre lakay mwen m te kache, bon. Sa k pase kounye a la menm? M sòti, m di bon, prezidan Evo lakay mwen li la, li ret la, m di bon, bon m sòti pou m wè sa k gen deyò a tou. Men moun yo gen rezon konfine, e se pa sèlman Pèleren 5 moun konfine, moun konfine tout, m panse se tout peyi a ki an branl. Kòman w viv sitiyasyon an? Oh, sitiyasyon an jiskaprezan m pa viv li byen, m te di w sa deja, ke sa Tout moun sou chòk, nou choke paske yon prezidan de la repiblik, menm lè nou te gen pwoblèm avè l, men nou pa t swete sa, nou pa t swete lanmò l kanmenm. Men konbyen tan egzakteman ou ka. A konbyen tan ou ka estime moman sa k pase a dire? Dire, m pa ka estime paske m pa t gen yon kwonomèt nan men m m ap konte. M pa ka di w dire. M pa konnen. Plizoumwen lè? Men sa te depi lè l kòmanse a m reveye jiskaprezan la m sou 2 zè. Èske pa t gen lapolis nan espas la? Mwen m anndan kay mwen, m pa gen sekirite, m pa anyen nan zòn nan, m pa t gen lapolis anndan lakay mwen. Mèsi. Nou ka konn non w? Èske. Ah non, m p ap bay non. Èske ou kwè, daprè ou menm, kò prezidan anndan toujou? Hein? Kò prezidan? Bon, e jounalis mwen, okontrè, e nou k pou di m si kò anndan, paske e nou k pou al Èske pa t gen anbilans ki te vini? Anbilans? Oh, mande yo, paske e nou k jounalis. Mwen, okontrè, mwen men nan radyo m enfòme m jan avè, sèlman katouch m te tande, wi, e vwazinaj mwen, m pa konn anyen. Bon, n ap di w mèsi. Vwala.